kay nan men w li ye l pa lòt kote. E baz ou ankò k di m sa. Nèg anndan chanm kay ou ankò. M ba w vag. Ou pral TP m, m ba w vag. Pa di sa. Non, e pa vre. Li gentan konnen m ap TP. Bon, ou tou panse, ou tou panse m gon bagay nan men m ki make TP. M renmen sa. Ann ba, ban m di w ti pawòl frè. Sa Krisla w di la, Krisla se yon biznisman, se yon antreprenè. M pa sa, m pa sa w pa fiche non m lan baz. Chache nèg ki gang nan peyi a. Nèg ki fè gang e nèg ki sanwont. Nèg k ap kidnape moun se nèg ki sanwont. Ou tande sa m di w? Men, Krisla, gad jis kote w ye, w ap tcheke nèg jis nan Monreyal Nò a la, w ap tcheke pou Mòvann Jhon Colem. Men nèg yo nan baz ou yo soti. Lè yo rive sou mwen, nèg yo di yo rive sou mwen, yo rilaks. Èske w konprann? Bwòdè ban m di w. Bwòdè ban m di w. Nèg yo pa pè di m sa non menn. Nèg yo pa pè di m sa non. Bon, ki rapò? Bon, ou se yon biznisman, ki rapò w genyen pou w ta renmen wè Mòvann Jhon Colem, nèg yo anpwazonnen l lan oubyen touye l? M pa konn bagay sa w ap pale m lan baz. E nèg yo wè kòman m ap viv. E nèg yo wè kòman m se moun lib an menm tan tou. Kidnapin nan nèg ki sanwont baz ok bòdè. Asiste nonm lan radòt sa baz ok. M se yon antreprenè l ye, yon antreprenè m ye baz. Men, m dakò w antreprenè wi. Men fò w di m tou, tout ti machann Fontamara yo, tout nèt n ap pran 10 dola, 20 dola, nèg k ap woule machin yo, tout chofè, tout chofè kamyonèt yo, ajan pa w ki ap pran 20 dola, yo fè l sou non w. Yo fè l sou non tout moun konnen ou k chèf. Se mwen k ap ede moun. Se mwen k ap ede moun wi menn. Men ou k chèf. Depi nèg yo fè l, e sou non w yo fè l, paske e ou k plase ajan sa yo tout nan tout kat kwen Fontamara. Konprann? Konprann? Mesye fò n repanse bagay yo. Si bagay yo te konn fèt yon jan lontan, peyi a mesye fò n fè yon jan avè l. Chak lè w bezwen hit ou atake menn. Kite m anrepo menn. Kite m anrepo fè ti kòb ou menn kite m anrepo menn. Di Danas, Danas nan baz ou e frè m Danas ye. Danas nan baz ou e frè m ye. Di Danas konsa si l pa di Danas si l pa kite gang sa nan baz ou a, si l pa kite l m ap rive sou li. Ou tande lè m te Ayiti e te baz mwen misye te ye, e te frè m misye te ye. Li te konn manje lakay mwen, dòmi lakay mwen, manje, bwè tout lasent jounen. Ni misye e Midelcus. Èske w konprann? Nan 22èm pwomosyon. Dayè Danas te la lè yo t ap mete m deyò akademi an. E Danas ki te chèf bagay seksyon m nan. Misye pa ka nan gang pou mwa. Sa sa vle di? Mande, rele misye menm, si misye te zanmi w, rele misye menm. Bon patnè m Ayiti, m pa bezwen rele l. Depi nèg rantre nan gang, m pa bezwen rele l menm. Pa ka rele m menn. W ap ekri m sou telefòn mwen menn, w ap di m ti sesi ti si lòt bò menn. Non, fò nou lage, fòk nou lage doktè a. Nou di doktè a nan men, nan Gran Ravin manti, li desann nan Gran Ravin nan, doktè a pa la. Doktè a nan men nou li ye. Doktè a nan men nou li ye. W ap travay pou nèg sa a menn. W ap travay pou nèg sa a menn. M ap travay pou nèg sa a. Ki nèg sa a menm? Ah non, depi w wè sa, m se kidnapè, m se kidnapè menm jan Ti Lapli ye depi w wè sa. Bwòdè m pa rele w, m ekri w sou telefòn m pa rele w zanmi, e w ki rele m. M pa bezwen zanmi w, mwen mande lage doktè a zanmi m. Lage doktè a. E aranje w, fè lòt nèg gang yo lage doktè a zanmi m. Ou tande? Si m touye doktè a, si nou touye doktè a baz nou an tou fini, nou mèt kwè nan sa. Depi nou touye doktè a baz la ap fini. Sèt fwa si, sèt, non sèt fwa si n ap toujou, n ap tou fini, tou fini. Ah Chrisla monchè. Bon, bon, ou gen gang, ou gen Danas nan gang ou an, ou gen plizyè lòt nèg ki nan, ki nan gang ou an. Mande yo kiyès ki Morvan John Colem nan. Mande yo kiyès ki John Colem Morvan anndan sant. Èske w konprann? E baz Bob Sow ye, e sak fè Bob sa premete sa? Men kòman m te pale ak vòlè a yè paske m te mande asasen yo. Se lajan kontan. Di m doktè a e nan men w li ye li pa lòt kote. E baz ou ankò k di m sa. Nèg anndan chanm kay ou ankò. Lapli! Sa kap fèt Lapli? Bonjou. E Lapli menn, e doktè, de jèn gason sa papa, yo di m son nèg kap fè anpil byen nan la repiblik. Nap oblije lage jèn gason an wi mesye. Sa pap ke pap gen manti ladan non e Lapli. Ou konprann? Lapli lage yo ankò. Se pa fòt yo! Paske yo pa gen mwayen pou yo viv, yo pa vle pran 50 moun pou yo nan travay, yo pa vle ba yo travay, mèt pwojè, menm yon ti pwojè. Ou konprann? Menm yon ti pwojè, yo pa vini nan Vilaj de Dye, nan Gran Ravin pou yo mete. Lapli, kòman nèg ye menn? Yo, mwen m di w menm bagay non, Vens. Wè, lè m alèz a yon nèg, men mwen, wè, m se yon nèg m pran san m toujou pran san m pou m pale a moun, men. Wè, wè. Men fòk, ou konprann, fòk ou ka pran san w pou pale avè m tou, mwen gen bagay ou pa ka di m, men. Yeah, m pa di w anyen non, frè m. Nou jis ap pale, nou jis ap pale. Non, ou pa ka di m, ou konprann, gon jenn. Non, ou pa ka di m gon jenn gason fòk, ou konprann, yo di l ap fè anpil byen pou lage l, ou konprann, fò n lage l, monchè, bagay la pa fèt konsa non, men. Men èske, èske. Bagay sa Jovenel Moïse ki ka di yo, men. Jovenel Moïse a depi li ka di yo, monchè, m ka konnen m byen avè w, men. Ou konprann, yon zak fèt, men, ou konprann, m byen avè w, ou pale ansanm avè m, eseye konprann, ou men, nou jere sa, pou m jere sa. Yo, men, nèg a zam, m pa konn, nèg ki antre zam nan peyi, poukisa nou pa fè yon jan dechouke yo? Nèg ap antre bal nan peyi a, fè yon jan dechouke yo, men, nèg ki vin met peyi a lan mal, lan sal ya, dechouke yo. Se sa pou n, se sou sa pou n pale, wi. Yo, moun sòt fè peyi a mal, wi, men. On nèg chita anndan yon geto, men, pou l gen yon bra, pou l gen yon zam nan men l k ap vann 6000 dola, 5000 dola ameriken, mesye, kote l pase l jwenn li, mesye? Fòk nou pa pale, yon konprann, lè n ap pale a nèg, fò n konn kouman nou pale a nèg, men se menm si mwen, m pa fini lekòl, men. Lè m fè de twa jou lekòl, m konn kòman m konpòte m, ou pa ka di jenn gason nan men non, m konn kòman pou n lage l, monchè, m konn kòman bagay la ye. Ou konnen moun e chache y ap chache nan peyi a, monchè. Alèz. Si moun tonbe, si moun tonbe, si moun tonbe sou bon an, monchè, ou konprann, fòk yo jere bon an tou menm. Ok, Lapli. Men, mesye a nan men nou, nou pa frape l, nou pa ba l kou, bagay sa yo. Men fanmi an rele nou? Antouka, m te wè yon pakèt nèg ki t ap rele m nan jodi a, bon mesye. Nèg la konprann. Nèg la konprann, nèg la ret Kafou, ou konprann, si nèg la ret Kafou pral pou depite. Alò ret Kafou pral pou depite. Pandansetan nou menm nou nan Gran Ravin, n ap pase mizè, si nou pa fè yon zak, nou pa manje, nou pa bwè. Nèg la ap fè byen. An, nou gentan konnen misye pral pou depite nan Kafou? Wi, pou depite, misye pral pou depite. Enben, Lapli m ap rele w a nevè pou n pale sou dosye sa a, oke? Non, bon, monchè, sa vle di ki bagay kòb mwen m ap jere kounya la, bagay lajan m bezwen la. Lapli, gade, e pa lajan, e pa kesyon de lajan w bezwen. Gen de moun ou pran ki pa fè larepiblik mal. Gen de moun ki pa fè larepiblik mal. Gen de moun. Ah, men nou pa fè l mal, nou pa fè l mal, non, nou pa fè yo mal, non, nou pa touye yo, non, non, men nou pa, e pa kidnape nou kidnape yo, non, men nou kenbe yo pou ba nou ti pa nou an. Pandan pral fè eleksyon, gen kòb pou y al nan eleksyon, pou yo fè peyi a plis mal, nou menm men nou pa gen anyen pou nou fonksyone nou menm. Konprann? Lapli, sèt fwa si w rijid wi papa. Ale di w di wi jodi a. Sa k pase menm? Non, ah monchè oh. A di kwa monchè Morvens monchè, m pa ka pa anraje monchè. Lè w gade menn ou wè nou n ap viv nan yon peyi menn yo di nou se leta menn nou gen yon chèf deta menn ki di konprann ki k ap jere yon nasyon menn. Ou fè lapè menn pou wè ou tout sa w fè, ou fè yo kreye moute bagay komisyon dezameman menn, ou fè yo fè yon pakèt bagay menn pou wè konprann ou bay estrateji kòman yo te ka ede ti jèn k ap viv lan geto, kòman yo te ka rejwenn popilasyon an menn. Sa vle di depi mwad jiyè nou poko jwenn anyen, nou poko jwenn anyen nan geto a depi mwad jiyè ki sot pase la? Se mwen k ap di w la ou p ap kwè menn, e voye m ap voye moute menn. Bon. Lè w konnen nou gen, lè w konnen tout moun, yo wè bagay yo Marvens, tout moun degaje pou yo sove po yo nan peyi sa frè. Degaje w pou sove po w. Pa gen nèg, pa gen nèg k antre nan geto a pou di men pyès pwojè, men anyen menm ti pe, ti peti pwojè jan yo te ka rele l pou jèn gason. Pwojè. Wouyy. Ebyen, ok Lapli. A nevè m ap rele w zanmi m. Wè kanmenm.